Salut tout moun, se Pastè Neptune Paul ak madanm li Denise Paul. Nou vin pale sante nan ribrik m renmen anpil la, Sante anviwònman m, sante m. Kòman nou ye fizikman, emosyonèlman, mantalman e espirityèlman. Jodi a nan ti videyo sa, nou pral fè oubyen n ap fè yon brèf koudèy sou relasyon ki egziste antre sante e anviwònman. Salut tout moun! Dabò, ann defini anviwònman e sante. Kisa k anviwònman an? Selon L'Organisation Mondiale de la Santé, OMS, an anglè, World Health Organization, WHO, anviwònman nou se milye kote n ap viv. Sa vle di, lè n ap pale de anviwònman, nou wè lye, nou wè kondisyon de vi. Anfèt, anviwònman an se tout eleman ki konstitiye vwazinaj yon èt vivan. Se yon gwoup moun, animal e vejetal k ap aji yonn ak lòt dirèkteman ou endirèkteman. Anviwònman w se tout sa k antoure w, se tou sa k nan vwazinaj ou. Kisa k sante a? Selon l'Organisation Mondiale de la Santé, OMS, lasante se yon eta de byennèt fizik, mantal e sosyal, ki pa vle di absans total maladi ou enfimite ou andikap. L'OMS defini sa yo rele les déterminants sociaux de la santé, ki se kondisyon kote yon moun pran nesans, grandi, viv, travay e vyeyi. Se tout sistèm ki mete an plas pou konbat maladi. Pa egzanp, yon timoun ki fèt o Japon oubyen an Syèd espere viv 80 lane ou plis, si l fèt o Brezil, 72 an, e ann End, 63 zan. Tandike nan plizyè peyi Afrik, timoun sa espere viv mwen ke 50 an. Pou Ayiti menm, esperans de vi pa sèten ditou. Se tankou fèy bwa pouri, moun ap tonbe mouri. A note ke se pa faktè biyolojik ki koz diferans nan esperans vi sa yo. Non, se anviwònman sosyal moun ap evolye e ki esplike diferans ou eka sa yo ki egziste antre peyi yo, oubyen andedan yon menm peyi. Konkrètman, moun k ap viv nan povrete, ki ekskli nan sosyete a, k ap viv nan kay ou lojman ki pa apwopriye, kote ki mande pwoteksyon pou timoun devlope, kote ki pa gen sekirite nan travay oubyen sekirite nan sosyete a an jeneral, tou sa yo se koz ki fè moun ap mouri byen jèn, ap mouri bonè ou trè jèn. Gen yon lyen ki egziste ant revni yon moun ak nivo sante l. Yo konstate sa nan tout peyi. Pa egzanp, nan rapò Òganizasyon Mondyal de la Sante fè sòti an 2023, an 2003, padon, li souliye ke yon moun ki pa fè anpil lajan trè limite nan kantite swen de sante l ap resevwa, l ap peye. E moun ki gen movèz sante manke kapasite pou l travay, fè lajan e sa kontribye nan ogmante povrete nan sosyete a. Anplis, OMS montre ke yon timoun gen plis chans pou l devlope e viv pli lontan si l ap viv nan yon peyi ou anviwònman ki gen yon bon sistèm ekonomik e politik sosyal an plas. Gen yon fòt korelasyon ki egziste antre anviwònman e sante. Nou te wè nan definisyon yo ke anviwònman an se yon detèminan de la sante, paske anviwònman an ap aji de manyè dirèk sou ògàn moun. Pa egzanp, kalite lè n ap respire, dlo n ap bwè, aliman, manje n ap manje, objè n ap itilize, bwi k ap fèt nan antouraj nou, tou sa yo se faktè ki enfliyanse sante nou, swa pozitivman, swa negativman. Depi plizyè ane, yo rekonèt ke lòm pa inosan e li jwe yon gran wòl nan degradasyon anviwònman an. Repèkisyon, konsekans aktivite moun sou anviwònman an anpil e yo divès. Pollution de l'air, de l'eau, des sols, nwizans sonò, sa yo rele bwi an, epi destriksyon de la biodiversité. Anplis de degrade anviwònman an, aktivite moun degrade lavi lòm li menm. Sa vle di, lòm ap detwi pwòp tèt li nan fason l trete anviwònman an. Anfèt, konsekans degradasyon anviwònman an sou sante nou trè grav, li bay maladi respiratwa, kadyovaskilè oubyen maladi kè yo, li bay strès, alèji, epi kansè, epi etsetera. Pa two lontan, Lòganizasyon Mondyal de la Sante devlope yon nouvo konsèp ke li rele sante anviwònmantal, ki mete aksan sou entèraksyon ki egziste antre sante e anviwònman ki kapab la pozitiv oubyen negativ. Pa janm bliye sante anviwònman w se sante w. Di m ki eta anviwònman w ap viv, m ap di w ki sante w genyen. Di m ki kalite dlo k distribiye, dlo w ap bwè, dlo w ap itilize, di m ki kalite lè w ap respire andedan kay ou, nan lari a, di m ki kalite manje w ap konsome, di m ki kalite bwi, ki kantite bwi k ap fèt nan vwazinaj ou. M ap di w klèman, san ezite ke tout bagay sa yo koze maladi. Pou n konkli videyo sa a, n ap kontinye reflechi sou peyi nou Ayiti, ki te rele la perle des Antilles, ki te gen yon anviwònman sen, pwòp, kote se te yon gwo bagay lè moun te gen yon seri de maladi. Men, depi plizyè ane, kriz ki nan peyi a afekte anviwònman ak sante tout Ayisyen. Yo prèske pa ka pale desperans de vi pou Ayisyen paske salte, fatra avèk krim k ap fèt nan anviwònman an koze moun prèske pa mouri ak maladi natirèl ankò. A nenpòt moman yon vagabon, yon gangstè gen dwa pran zam li e deside detwi lavi moun. E menm Ayisyen k ap viv aletranje, sante yo deteryore akoz sitiyasyon sosyo-politik k ap dewoule ann Ayiti a. Sa k ap rive fanmi ak zanmi dyaspora yo ann Ayiti fè moun soufri yon bann maladi yo pa t soufri avan. Donk, sa k ap pase nan anviwònman ayisyen an afekte sante ni Ayisyen ann Ayiti, ni Ayisyen k ap viv aletranje, oubyen sa nou rele Ayisyen k ap viv nan dyaspora a. Akoz korelasyon sa a ki egziste ant anviwònman e sante, jan w trete anviwònman w se sa k ap rebondi sou ou. Si w jete fatra nan lari, si w sal anviwònman w, si w sal vwazinaj ou, ou mèt ret tann pou gwo maladi tonbe sou w ak tout fanmi w. Nou ankouraje w kenbe anviwònman w pwòp pou w viv an sante e pli lontan ann Ayiti. Nou espere ou te aprann kichòy, toujou sonje sante anviwònman w, sante w. Nou ankouraje w pou w abòne, renmen, kòmante, pataje mesaj sa a pou ede n patisipe nan amelyore sante e konpatriyòt nou yo. N ap ba w randevou pou yon lòt pi bèl videyo. Sonje Jezikri renmen w anpil e li vle w viv an sante espirityèl, mantal e fizik pandan w ap viv sou latè.